Luis Abinader fè konnen li depanse 35 milyon dola pou l kapab prepare machin pou l kapab voye Ayisyen ale Ayiti. Men m pa kont li avèk sa l fè a. Li vle pou l voye Ayisyen yo nan yon lòt pozisyon ke jan ke l te konn voye l. Men li te gentan touche lajan l deja pou l te kapab bay Ayisyen yo pi bèl trètman depi byen lontan sa. Enben se jounen jodi a la li deside l ayè lendi, misye fè entèvyou li fè konnen ki kantite kòb li depanse. Men sa m ap panse nan lespri m, si tout Ayisyen te kapab leve yon jou y ale nan peyi yo, yo kite peyi a, pa gen Ayisyen. Kounye a kiyès li menm li pral deside pou l met nan machin sa pou l depòte? Paske se sèl nou menm li trete konsa, machin sa yo e pou nou. Ok, men se gwo piblik li kanpe, li fè konnen li menm ansanm avèk direktè imigrasyon an, se kounye a yo pral travay sou koze imigrasyon. Sa vle di tout sa nou te konn ap wè yo, se poko janm imigrasyon. E se kounye a bagay la pral konplike pou Ayisyen. Direktè imigrasyon an menm li kanpe l di sa. M pral kite w tande nan videyo a, kote misye reponn li di se kounye a imigrasyon pral.